gen pou l vin kote m la talè la epi. Men 5 è 50 konbyen l ye la, m pa kwè l ap ban m manti paske yo abitye fè m sa deja. Bon, w a prezante m li apa, paske m pa vle wè madanm ou apa. Bonsoir chéri. Bonsoir. Kijan w ye byen? Anfòm, Mwen vin mande cheri m ap rele w m pa ka jwenn ou. Se pa mwen pa t jwenn cheri. Ah vre? Te gentan di sa yè swa. Ah cheri, ou konnen depi m leve fò m tande vwa w. Sa w gen la m pa konnen sa w fè m nan menm vwa pa w. Ou konnen bebe. Se fanm nan sa li ye. Bay non mwen gason. Bonsoir. Bonsoir. Anfòm? M anfòm, gason. Ah, li menm t ap pale non. Wi menm. Ah, ebyen jere l menm. Ou pa ta swete l kraze kabann ou aswè a non gason. Cheri, avan di ou manje? Manje cheri. Avan sa, m pa bezwen di sa. Sa fè w renmen m konsa menm? M te di sa deja cheri. Kisa cheri, kisa? Di m non bebe. Non cheri, paske nan sans mwen cheri. Oh cheri, non. Ou fè m kontan bebe. Oh cheri, ou fè m kontan. Kisa? Kisa w renmen tou cheri? Cheri, m renmen tout bagay la cheri. Men a kondisyon bebe ou pa gen petwo. Petwo? Sa petwo a cheri? Ou pa gen petwo cheri. Kòman petwo a? Nèg k ap bay steri yo bebe.